Ayiti, m pa konnen. M vin an vakans, ou konnen. E se moman ki gen anpil fredi laba, so m te just vle vin pase Merry Christmas mwen isi. Oh, enpòtan. Bagay sa yo, ou konprann? Sa fè m plezi, men m ta renmen konnen si w pa gen zanmi pou nou ta. Non, ou konnen m fèk vin isi, se Lele ki bòdè pa m, bagay sa yo. Men medam, Li pa mennen w sòti, nou poko sòti? Non, m sòti, paske sou pak nou wè m la kanmenm. Non, men nou menm nou ka mennen w sòti, nou ka sòti avè w, nou gen lòt zanmi nou ka prezante w. Talè, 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 ban m di nou yon bagay. Paske mwen pa konprann sa n ap fè a menm. M wè nou annik vini, nou jis rele Lele, epi te gen yon ti dam ki kanpe la, nou prezante l. M pa konprann. Kòman? Sa se biznis nou. Ou pa bezwen konprann kisa n ap regle. Just n ap pale avè w, nou vle zanmi w. N ap pale ansanm avè w, wi, nou vle zanmi w, nou ta renmen konnen plis de ou. Antouka, m p ap fè anpil tan isi, m pa kwè ke m bezwen zanmi, non. Oh Manou, mesye sa meprizan. Non, se pa meprizan, eskize. Non, men ou pa, Lele pa pale w de nou. Eskize. Nou alèz a Lele anpil, ou pa bezwen pale konsa. Ah, ok, ok. Non, Lele pale m, li di m se zanmi pa l nou ye. Nou menm e konsa nou ye, nou pa ta renmen tankou pou ta vini la pou pa kenn ti aktivite, plezi. Wi, nou pa renmen wè moun sèl, bagay sa yo. Nou renmen met gete nan vi moun. Wi, e sa l ye. Antouka, mèsi anpil paske nou fè m pwopozisyon an, men m pa twò enterese non. Yo di bouk fè pitit se pou do l poze. Responsablite a se sou ou l pral poze. Vin chita n pale se pa de koze. Pawòl manman sa se pa ti koze. Li pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Fè madan sa rayi. Bon, m pa wè poukisa w te bezwen pale avè nou konsa. Non, m jis pa enterese. Bon, moun konn pa enterese avèk zanmi, ou fè m pa wè sa pou m di franchman. Antouka, medam, mwen pa enterese. W ap pale toujou Manou, m santi m vrèman Ebyen ok, ebyen ok, se te yon plezi pou m te konnen w Marco. Dakò. Mèsi, se te yon plezi. M kontan rekonèt ou wi. Ok. A la pwochèn. Bye. Gade koze mesye. Ay travay sa misye ap fè isi la. Tèt chaje man. Poukisa medam sa ap pwoblèm. Sak pase menm? Tout tan sa w fè m fè chita ap tann ou an men m pa renmen l brother. Monchè e pa anyen non men jisteman se ou konn medam yo, medam yo se baz mwen, se yon moun medam yo te vin prezante mwen sa map diw lan men se pa anyen medam met e Men medam sa m pa renmen stil yo menm non baz. Se mèt baz, si w pa nan medam sa ou pèdi wi baz. Sa map diw lan, se medam sa ki ka fè w jwenn moun wi, ki ka jere w tout sa w bezwen nan vil lan wi. Antouka baz, m pa twò renmen stil yo menn. Pa gen pwoblèm menn non, m al fè ti mache menn. Ou vini la avè m, ou si tèlman mete m chita menn anpil tan baz. Baz sa pa pwoblèm baz, m ap jere w menn, sa m ap di w lan menn. Peyi a e pa m li ye nan men m li ye. Ann ale. Talè Djena, di m non, sa mesye sa t ap di konsa? Wi. Se pandan m konte mesye a si m p ap chita a, wi, pa t ap di m anyen non, Manou. Kòman sa l mande w si w pa t ap chita? Ou pran eskiz mwen, mwen ka di m t ap di w sa. Ou si li pa mande w nimewo telefòn ou, Djena? Mwen di w si l te di m, mwen ka di m t ap di w sa, Manou. Djena! Djena, ok. M di w sa. Èske l pa mande w telefòn ou? Li di m pa mande. N ap swiv, n ap swiv Manou, n ap swiv. Se avè nou li ye, serye. Ebyen ok, ebyen ok, Djena. Ann ale. E nou k mache avè w, moun nou prezante w, se avè w pou pale. M konn sa, medam, nou pa bezwen di m sa. Ok. Fè pitit se pou do l poze. Responsablite a se sou ou l pral poze. Vin chita n pale, se pa de koze. Pawòl manman sa se pa ti koze. Li pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Fè madan Sara inyore vi l pou l fè pa w la. Ou inyore sa, fè kòmsi w pa konprann sa. Ann pale monchè, di m kote w jwenn konsyans sa. Mache pran nan kisa? Konnen w mennen sè Bona vin kale m anndan kay la? Mennen sè Bona. Djena, m pa di w Djena gaye nèt la menm? Aprè sa sè Mona, m pa nan kondisyon pou m pa wè chita nan fouk ou, sispann site non m anndan kay la tande! Mennen sè Bona. Men jamè lòt manman ka gen lòt patiraj. Men jamè bèl moman li ba ou konesans, ou menm w al fè jèn jan. Si m te jwenn moun k ap fè legliz la wi, m pa gen. Kote plezi a ye m pral. Sa w ap chante la cheri, sa w ap chante la? Oh oh. Djena, se moun bezwen m fè legliz la pou m priye. Djena kote w te ye cheri? M te pati oh, poukisa kesyon sa? Djena kote w te ye Djena? Poukisa kesyon sa? Djena m pa te, m di w lè w pati fò m konn lè w pati, fò m konn lè w ap antre Djena. Lè w konn soti m konn lè kote w ale. L ap toujou la pou ou, nenpòt ti pwoblèm, l ap kanpe ak ou. Kòman w pa okipe m nan Djena? Sè Mona se legliz li mennen m, sè Mona pa janm pale m de koze gason. E ki moun di granmoun nan? Djena, nou pa gen chanm ou? Lè nou wè lè w vini avèk zanmi w yo. Djena ann ale. M pa ka, m pa Djena pral, Djena pa fè bon. Djena lè w vini avèk yo pa mete w sou kabann mwen an. Paske m pa konn ki aksyon nou. Mwen se legliz m soti, w pa wè abiman m. Oh, ou pa abiman w vre. Gade kò w. Sa nou fè la Djena? Pa legliz men non. Ok Djena, si l bon pou ou a wè tande. Epi si pa gade moun bò tande demwazèl. Se nou menm. Facebook pa janm pa gen sèks. Yo di bouk fè pitit se pou do l poze. Responsablite a se sou ou l pral poze. Vin chita n pale se pa de koze. Pawòl manman sa se pa ti koze. Li pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Fè madan Sara inyore vi l pou l fè pa w la. Ou inyore sa, fè kòmsi w pa konprann sa. Ann pale monchè, di m kote w jwenn konsyans sa. L ap lage vi pa l, pou l jere vi pa w. L ap gaye chita l, pou l jere chita w. Lè l pale avè w, ou di se chwa pa w. Malgre kote l fè w, ou fè chimen pa w. Ou ka gen lòt mennaj, men jamè lòt manman. Ka gen lòt patiraj, men jamè bèl moman. Li ba ou konesans, ou menm w al fè jènjan. Men fanm ki p ap lage w la, li pa lòt ke manman, manman. Depi lè l fè w, se Ok, m pran yon lòt desizyon. M pral fè yon ti pale ak Djena. Paske tout bagay gen dyalòg. Li ka pa konprann sa l ap fè a. La se mwen k manman, mwen k konn doulè a, m pral fè yon ti pale avè l. Tèt la chanje. M al nan chanm li an pou m wè sa l ap fè. M pral fè yon ti pale avè l. Pa dezobeyi manman w tande. O wi, sa gen danje ladan l se vre. Se potomitan l ye. Djena? Djena? Sa pou l fè? Wi, sa w gen, Monica? Djena, m ap fè yon ti pale avè w non cheri. M ka rantre? M ka rantre? Pase non. Ya. Ya, n ale non, ti pale m vin fè avè w wi. Djena, sa m gen m pa ka manyen w lan, vin non cheri. Ou mèt chita. Nan telefòn nan wi. Ya, Djena, ti pale m vin fè avè w. Bon, Djena, fè yon ti avanse non. Djena, ou konnen fò m fè yon ti pale avè w paske se manman w, se manman w mwen ye, se ansanm nou leve. Se mwen menm ki pou premye zanmi w, fò m fè yon ti pale avè w. Pale non, pa m anpil ou vin fè la? Non cheri, yon ti dyalòg, paske m konn dyalòg avan tou. M ap koute w. Djena, m pa renmen fason w ap fonksyone a, m pa renmen level ou pran an, m pa renmen fòm zanmi ke w frekante yo. Lè w timoun, ou dwe konpòte w kon se timoun. Ou ka nan peyi etranje sèt, men se yon timoun ke ou ye. Gade lotrejou, sè Mona vin la, m pa t renmen aksyon an ditou. Ou konnen, ou menm ou fè maledve a, ou pa p wont, se mwen menm k ap wont. Sa pa pote m byen ditou. Ou ka wè m lan kay la, m mal alèz, m pa dòmi, m pa manje paske Kòman sa moun nan pral pran pou m gen yon jan de timoun konsa? Grangou pa t grangou? Non, Djena, m pa t renmen jan w te ye. Eben, kòman fè nenpòt bagay ki pase la fò w rele sè Mona pou w di l sa? Tout moun bezwen yon konsèy nan men yon moun. M pa ka al mache nan lari a m di sa, m se sè legliz mwen li ye, se avè l pou m pataje ide. Li ka ban m yon konsèy, men m pa t renmen vrèman jan w te aji ak sè Mona. Konnen m mennen w lakay li, li pa t konnen si m t ap mennen w lòt bò a. Fò w pale avèk li paske bagay sa a li ka vin yon pwoblèm. Sitou pitit la, jan pitit la ye a, fò nou pale avè l. M ap pale avèk li. M rete kwè l p ap yon pwoblèm paske non sèlman tou nou pa wè depi nòtrejou, epi devwa m fòk mwen ale, fòk m al konn kisa. Epi timoun nan li menm, m pral mande l kèlke minit pou m kapab fè yon ti pale avèk li. Paske dèfwa, ka se kèk pwoblèm k ap travèse l. Èske w konprann? Wi. Li enpòtan, alò, pou m fè yon ti dyalòg avèk li, e pou nou ka konn kisa k ap pase konsa. Ebyen, oke, pastè. Epi, sè Monica menm gen kèk bagay pou l fè. Li pa ka relache legliz la. Se pou l kenbe la, paske nan moman sa a, se pa kache pou l kache, se lapriyè pou l mande. Wi, li toujou di, li toujou di pou nou ede l priye, li toujou di sa, e se sa k fè m t al kote w menm. Fòk w al mande sè Mona eskiz pou malètve w te fè avè l la. Kisa m fè? W al mande sè Mona eskiz pou malètve ou ta pral, w ap di l se yon malantandi, ou pa t panse si w t ap di l sa. Ki Djena? Djena pa m nan. M pa kwè. E kòman fè sè Mona sa li menm, li pa gen, li pa gen fanmi? Tout moun gen fanmi, de kisa w vle pale? Èske l janm vin rakonte w vi prive l, sa k ap pase tout anndan lakay li? Bon, tout moun pa gen menm fòs kapasite. Pouki se ou menm ki toujou ap pote ale ba li konsa, poukisa? Sa, m pa ka fè plizyè moun konfyans pou m ap eksplike sa k ap pase lakay mwen. Se sè Mona nou, nou byen depi nou timoun, depi Ayiti, nou leve ansanm, nou nan menm lekòl. Li vin, li pati avan m, se li menm ki ban m konsèy pou m te vini. Epi lè m vin isit, se li t zanmi m, se On plent w ap pote m la? Avan tou, ou byen vini la wi. Ya. M te gen yon bagay pou m te di w depi lontan. Di mwen non cheri. E papa m, ki bò papa m ye? Ok. Chak fwa m poze w kesyon sa, ou toujou ap vire pawòl lan, epi tou, ou pa janm reponn mwen menm. M toujou reponn ou, genlè pa met sa an pratik. Bon, avè papa w la se yon istwa, se yon long istwa paske m te di w sa, se pa t yon bon planifikasyon ki te vin, ki te genyen, aprè sa m vin tonbe ansent pou li, lè m vin di l mwen ansent, depi lè sa, li kite m, l ale, m pa konn nouvèl li, m pa konnen si l egziste, m pa konn si l pran kanntè, m pa ka ba w plis enfòmasyon. Dayè, ou pa manke anyen, m fè tout sa k depan de mwen, m leve w menm jan yon timoun te leve avèk papa l. M konble tout espas vid yo. Ki pwoblèm ou genyen cheri? M bezwen konnen papa m, m bezwen konn kiyès ki te papa m e kòman l te rele. Bon, menm mwen m pa ka ba w yon eksplikasyon paske. Kijan l te rele? Ban m di w, depi lè m fèk ansent, jiska no jou a laj ou genyen an, m pa janm pran nouvèl li, m pa konn fanmi l paske m te di w sa deja, pa gen yon planifikasyon. Kòman fè w pa konn fanmi l epi tou w ap vin ban m konsèy kijan de zanmi m pou m fè? Se m pa vle pou tonbe nan menm erè m te tonbe a, ok. Tout manman pa ta vle pou yon pitit pase nan chemen li te pase, m pa t pase nan bon wout. M di w sa deja, pa t gen yon planifikasyon ki fè jounen jodi a ou ka leve san papa. E m fè tout sa k depan de mwen pou m konble tout espas vid yo pou ou. Sa w manke? Ou pa manke anyen cheri. Men m manke papa m kanmenm. Ya ou ka manke papa w men m ap fè tout sa k depan de mwen pou m ba w plis ke sa ke w gen bezwen, ok. M konnen apati de jodi ou konn tout istwa de papa w. M konnen w p ap mande m sa ankò paske absans papa w pa fè efè sou ou paske ou jwenn tout sa w gen bezwen. Menm jan ak tout timoun ki gen manman ki gen papa. Lè w te Ayiti, m travèse w nan peyi etranje, m voye w lekòl, ou p ap travay, ou gen machin, laptop, tout sa w gen bezwen. Apati de jodi m vle pou w konsantre w e pou nou alèz menm jan nou te ye lè nou te Ayiti a, se sèl mwen menm ki pou zanmi w. M tande sa w di a vre wi men ou konnen fò m mande w pou papa m kanmenm. Bon, apati de jodi ou konn istwa. Ou konnen m p ap bliye l. Ou ka pa bliye l men ou konn istwa w p ap mande m pou li ankò ok. M vle w konsantre w de etid ou, de avni w, kisa w dwe fè, kisa w dwe pa fè e se mwen ki pou zanmi w. Zanmi? Sa w jwenn nan lòt zanmi deyò w ap fè yo? Sa w rapòte w, sa w itil. Kòman w pa konnen pitit? Zanmi sa yo plis renmen m pase w wi. Menm, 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 menm. Si gen yon moun ki renmen w nan lemond antye, se manman w. Bon, se yo k ap montre m lavi a. Ki lavi cheri? Lavi a se mwen k genyen l lakay mwen wi. Se mwen k konn doulè a wi. Ou genyen l lakay ou pandansetan chak jou ou gen yon chanm kay pou granmesi ou pa vle kite m soti an. Sa k gen deyò a cheri? Se solèy ou ta pral pran wi. Mwen m se la lè w, si w bezwen moun pou w pale rele m pou m ba w konsèy. Zanmi yo se nan. Ki laj ou? M konnen se avèk sè Mona w fè zanmi. Zanmi yo se nan erè y ap mete w. Sè Mona zanmi m depi lontan. Si l te konn ban m move konsèy m pa t ap la. Gade, gade, ou kòmanse pale twòp nan tèt mwen la tande. Jena w ap konprann mwen. Ou wè malgre w wè w Jan w te antre anndan an, soti konsa pou mwen silvouplè e pa pale m de zanmi m yo paske avè w m santi m byen, avè w m santi m alèz. Ki pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Frè madan Sara inyore vi l pou l fè pa w la. Ou inyore sa, fè kòmsi w pa konprann sa. Ann pale monchè, di m kote w jwenn konsyans sa. L ap lage vi pa l, pou l jere vi pa w. L ap gaye chita l, pou l jere chita w. Lè l pale avè w, ou di se chwa pa w. Malgre kote l fè w, ou fè chimen pa w. Ou ka gen lòt mennaj, men jamè lòt manman. Ka gen lòt patiraj, men jamè bèl moman. Li ba ou konesans, ou menm w al fè jènjan. Men fanm ki p ap lage w la, li pa lòt ke manman, manman. Depi lè l fè w, se li menm ki toujou ap pran swen ou. Manman gen yon lanmou nan kè l tout bon ki san fen pou ou. Li p ap janm.